Bonswa, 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 bonswa. Bonswa tout moun. Mwen la, mwen la, mwen la. Mwen tounen. Se Sadoulad ankò ki retounen vin pale avè w. Kote nou? Fè m tande nou. M konnen gen anpil nan nou ki konnen mwen t ap la. Gen nan nou konnen mwen t ap la. Jounen jodi a m ta vle nou konnen ke mwen pa ka pa la. Pou n pale de peyi nou. De Ayiti cheri. Kote nou? Ann rasanble, ann fè refleksyon ansanm. Pou nou kapab trase chemen nou vle pou peyi Dayiti. Kote nou? Kote nou? Men mwen mwen la. M ap tann nou. M ap tann nou. Kote nou, kote nou, kote nou, kote nou? Mwen se Ayisyen. Mwen vle wè yon diferan Ayiti. Kote nou? Mwen se Ayisyen. Mwen konnen Ayiti m vle a mwen ka jwenn li. Men kòman? Kote nou? Ann pale. Ann pale pèp ayisyen. Ann reflechi. Mwen kontan mwen wè nou kòmanse ap rasanble. Mèsi, mèsi, mèsi anpil paske w la. Mèsi paske w la. Nou tout se ayisyen. Nou tout se ayisyen. Nou tout se bèl ayisyen. Bon ayisyen. Ayisyen fran. 100%. Ann rasanble. Mwen se ayisyen, mwen renmen Ayiti. Ayiti se peyi m, mwen pap janm pa ayisyen. Mwen te mèt t ale nan nenpòt lòt peyi, nasyonalite pa m se ayisyen. Nenpòt sa k ta rive, mwen se ayisyen. Ou menm tou se ayisyen. Nenpòt sa k ta pase, ou se ayisyen. Ebyen, ann met tèt ansanm pou nou kapab mete Ayiti jan nou vle a. Paske si nou se ayisyen, Ayiti se pou nou. Ayiti se pou nou. Nou ka met tèt nou ansanm. Menm jan nou te mete tèt nou ansanm lè nou ta pran libète. Ayiti se pou nou, paske nou se ayisyen. M ap fonse sou sa. Ayiti se pou nou paske nou se ayisyen. Pa bliye sa. Pèp ayisyen, m kontan wè nou. E m toujou di nou sa, m renmen nou anpil. Jodi a m vin pale yon ti bagay ansanm avèk nou. Trè senp. Trè senp. Si w ap gade videyo a nenpòt kote ou ye, envite yon lòt moun vin gade l ansanm avèk ou. Si w al gade li sou YouTube, chanèl la li rele Reveye w, Lave je w. N ap bat pou nou met tèt nou ansanm, pou nou souke kò nou. Pou nou kapab lave je nou pou nou wè klè. Paske jounen jodi a nan peyi Dayiti, m pa kwè sa avèg n avèg. Men m ka panse nou ka fè ti singo paske m pa kwè n ap dòmi. Men reveye nou, souke kò nou, lave je nou. Ann gade ansanm kòman pou nou soti nan sitiyasyon nou ye la. Kote nou ye a fon, li nwa. Pèp mwen an, mwen konprann sa. Men yon sèl ti bagay mwen vle di w jodi a. Dan le mond antye kote y ap pale de nou menm nèg sa yo, yo te al chache nan tout kwen nan Lafrik. Nan epòk kote Tayino yo pa t ka travay ankò nan peyi Dayiti. Lè epòk sa l pa t rele Ayiti non. Yo te vin mennen nou la nan bout tè sa. M ap di bout tè sa wi, paske anvan nou te vini, se te yon bout tè l te ye. E sa m ap di jodi a, m ap peze sou li. Anvan nou te desann Ayiti, se te bout tè l te ye. Nou bay syè nou nan peyi a pou pwofi moun ki pa t vle wè nou. Nou bay san nou nan bout tè a, nan pwofi moun ki pa renmen nou, ki pa vle wè nou viv, k ap toupizi nou, ki te maspinen nou, ki te touye nou pa pil e pa pakèt. Pèp ayisyen. Lontan moun sa yo, se pa t moun menm jan avèk nou yo ye. Yo pa t menm koulè avèk nou. Yo pa t gen menm deviz avèk nou. Yo pa t gen menm batistè avèk nou. Yo pa t fèt nan menm tè avèk nou. Ok? Apre nou te fin pran kantite ke nou ta pran, m ap fè ou konnen ke pèp ayisyen an, pèp yo te lage nan bout tè sa, te fè bout tè sa devni yon peyi. Ok? Nou te fè bout tè sa devni yon peyi. E depi lè sa, li rele peyi. Paske li se yon peyi, sa k fè sa paske li gen yon pèp. E li gen yon konstitisyon. Nòmalman, nou ta sipoze gen yon gouvènman. Men n ap rive sou sa. Pèp ayisyen, jounen jodi a nou pa gen bout tè. Nou se yon nasyon. Nou gen yon peyi. Sa vle di menm lè nou ta tande nenpòt pwopagann, nenpòt bagay ki ta pou demoralize nou, pa bliye. Bout tè sa a nou te bay san nou. Nou te bay tout syè nou. Yo te touye nou pou li a. Nou pa t vole l. Ok? Nou bay syè e san nou pou li. Nou se yon nasyon endepandan. Nou se yon nasyon lib e libè. Nou lib. Nou pa ta sipoze gen pyès lòt peyi, lòt pèp k ap mete pye sou kou nou pou di nou ki sa pou nou fè nan peyi nou. Nou lib. Ebyen jounen jodi, kote nou rive la, nou gen yon bagay ki pase ki retounen mennen nou kote nou ye la. M ap pran sa brèfman. M te lekòl Ayiti. M te lekòl Ayiti. M fini klas mwen Ayiti. M gen anpil bagay mwen te etidye Ayiti pandan m te lekòl la. Prèske tout bagay sa yo se te nan epòk 1800. Pa te gen anpil bagay ki te nan 1900 ditou. Nou etidye, nou resite, nou fè pakèman, nou fè tout bagay. Ou konprann mwen? Bon, nou menm fè pakèman nan dikte. M pa ta di w. Nou fè pakèman nan tout bagay. Moun ki te ka kenbe m konnen yo gen tout bagay nan tèt yo. Kawonabo fimi an prizon, a Isabela. Ok? Kawonabo fimi an prizon, a Isabela. Ok? Desalin se asasine. Se sa yo nou konnen. Toussaint Louverture mort au fort de Joux. An Frans. Se sa yo nou konnen. Kòm yon pèp lib. Kòm yon pèp lib. Atravè de fòs li, de kouraj li, de syè li, de san li. Sa ke nou te aprann de endepandans nou nan lekòl. Li pa vrèman fin monte moral nou pou nou pran fyète nou e diyite nou. Ok? Li pa vrèman fin fè sa. Sa vin fè. Jounen jodi a nou vin aprann. Moun sa yo ki te bay nou fyète, ki te bay nou diyite sa a ke nou genyen, ke nou ka rele Ayiti cheri. Ayiti pa nou. Ayiti peyi nou. Ayiti pou nou. Finisman yo se te asasinasyon, arestasyon. M pa konnen si nan epòk sa yo te rele l kidnaping, men Toussaint Louverture t al mouri jis o Fò de Jou. Sa vle di, li pa t fèt an Frans, m pa konnen. Men, poukisa pa gen youn nan istwa sa yo ki eksplike nou konbyen mati nou te pase avèk moun sa yo? Konbyen estrateji e kòman nou te fè estrateji yo pou nou te kapab vin endepandan? Kòman sitiyasyon an te ye? M konnen gen moun ki te konn ekri, m konnen gen liv ki ekri. E gen anpil moun anpil lòt peyi ki konnen tout sa ki te pase. Kòman fè nou menm pèp ayisyen k ap grandi a, yo pa bay nou leson sa yo? Pou nou konnen e konprann enmi nou. Pou nou konnen e konprann kòman enmi an ka manipile nou. Gen anpil rezon ki fè nou toujou ap tonbe nan sa nou ye la jodi a. Kote pèp ayisyen menm, nou menm ki ayisyen, ki di se ayisyen nou ye, se nou menm ankò ki tounen yon ajan ki pou detwi peyi a. Se nou menm ankò ki tounen yon ajan ki pou detwi pèp la. Ou menm ki di se ayisyen ou ye. Men lè nou gade tout bagay sa yo, èske nou wè chanjman an li pre? Ayiti ke ou vle a, Ayiti ke m vle a. Kijan vrèman nou wè n ap ka rive ladan? M gen anpil sijesyon. M konnen ou menm tou ou gen anpil sijesyon. M konnen anpil nan nou pral pale de politik, anpil nan nou pral pale de gouvènman, anpil nan nou pral pale de konstitisyon, anpil nan nou pral pale de yon pakèt bagay, anpil nan nou pral pale de Bwa Kale, anpil nan nou pral pale de tout jan yo te rele l la, Pè Lebren, Pè Brenò, anpil nan nou pral pale de rat pa kaka, mawozo. Ou konprann? Anpil nan nou pral pale de gang, anpil nan nou pral pale de anpil bagay. Men ban m di w yon ti bagay, pèp ayisyen. Gen yon pwen ki trè esansyèl ke nou menm pèp ayisyen nou gentan abitye avè l twòp e nou bezwen derasinen sa nan san nou. Nou bezwen derasinen sa nan mantal nou. Sa nou bezwen derasinen nan san nou, nan mantal nou, nan DNA nou. Ok? Nan ADN nou. Nou bezwen derasinen sa. Nou bezwen derasinen pran sa yo ban nou, jan yo vle ban nou l lan. Paske kòm pèp, nou konnen kilès nou ye, nou konnen kisa nou dwe genyen, nou konnen kisa nou dwe pran. Se nòmal si jounen jodi a yon moso paspò koute 25 mil dola. Se nòmal si jounen jodi a si w pa rekonèt, ou pa ka fè yon paspò nan yon peyi kote w fèt. Sa k mete w la? Lè nou bezwen chanjman an, chanjman an kòmanse nan sa k pi piti a. Se nòmal si w bezwen yon moun nan yon biwo leta, fò w rekonèt pou w al kote l. Men nou pa ka wè sa se yon bagay ki nòmal, le pèp. Nou p ap janm ka chanje peyi a si konpòtman nou pa chanje. Paske ban m di w, si w gen yon peyi ki yon peyi demokratik, li gen lwa ladan l. Sa ka rive ke yo pa mete lwa yo deyò pou nou menm ti pèp la pou nou konnen yo. Men moun yo k ap jwi peyi a, yo konnen tout lwa peyi a, se sa k fè yo ka jwi peyi a. Si nou vle chanjman, ann pale de chanjman. Ann pale pou chanjman. Ann kòmanse chanje karaktè nou, mantalite nou, fason nou panse. Anpil bagay nou aksepte jis paske yo jis di nou se sa l ye wi, sa w wè a wi madanm, sa w wè a wi mesye, se konsa l ye wi. Men non! Ki kòd ki di sa? Ann kòmanse chèche konnen dwa nou. Kòm yon pèp ki ap viv dan yon peyi endepandan. Pase kòm, mwen menm mwen di nou ankò, Ayiti gen yon pèp, li gen yon bout tè, sa fè li yon peyi. Ou menm ki Ayisyen, ou gen devwa pou w chèche konnen règleman peyi sa. E lè ou konnen règleman peyi sa, ou menm ki Ayisyen, ou bezwen mete tèt ou ansanm avèk lòt Ayisyen ki konprann ke sistèm nan pa bon. pou nou revandike dwa nou. Paske ban m di w, chak ti grenn bagay ke nou chanje, ke nou fè legalman, nan jan l ta sipoze ye nan peyi a, ebyen moso pa moso, moso pa moso n ap rebati peyi a. N ap rekonstwi karaktè nou, figi nou, tout kote. Nan peyi a tou. Paske ban m di w byen pèp ayisyen. Anpil kote nou rive la, se yon mank de edikasyon. Se yon mank de edikasyon. Se pa paske nou amoral, men se yon mank de edikasyon. Ou konprann mwen? Gen bagay ou aksepte nan men yon moun, se paske ou pa edike ase pou ou konnen dwa ou. Lè ou pa konnen dwa ou, moun nan ki konnen dwa ou la, li pase l anba pye. Lè l pase l anba pye, ou pa menm konnen. Ebyen de jou an jou, l ap pran l moso pa moso, moso pa moso, moso pa moso, moso pa moso. Lè l rive nan kou w kote nou ye la jodi a la. Se zèl w ap vle pran pou vole wi. Pèp ayisyen n ap aprann ansanm. N ap aprann ansanm. E pandan n ap pale tout ti pale sa yo, nou genyen pou nou pote pou ou tout dokiman. Nou genyen pou nou pote pou ou tout lwa. E pa franse non. Nan lang manman nou. Ki gen nan peyi a. Nou genyen pou nou pote pou nou kòman ou menm ki ayisyen, kòman ou sipoze resevwa sèvis nan peyi ou. Ki devwa gouvènman an anvè pèp la. Epi lè ansanm n ap aprann kisa nou merite e nou konnen kisa nou vle, n ap rive jwenn li. Paske ban m di w, lè epòk sa rive, lè nou tout fin konnen kisa nou merite, kisa nou sipoze jwenn, kisa nou sipoze mande, kisa nou sipoze revandike, moun yo k ap toupizi nou an p ap ka kanpe. Paske ban m di w, si w tire lake m twòp, si w tire lake m twòp, mwen kontan wè w, si w tire lake m twòp, m ap pete sou ou. Pèp ayisyen pa bliye m di nou nou fò. Nou pwisan. Moun yo ki mete nou kote nou ye la. Sistèm ki mete nou kote nou ye la. Se etidye l etidye nou. Ki fè l rive la avèk nou. Ebyen nou menm jounen jodi a se mete tèt nou dwat pou nou aprann pwòp tèt nou dabò. Aprann pwòp tèt nou dabò. Konnen kilès nou ye. Konnen kilès nou ye kòm Ayisyen. Konnen dwa nou e devwa nou. Lè nou fin konnen dwa nou e devwa nou, n ap pral chache konnen kisa gouvènman nou, leta peyi nou dwe nou. E n ap kòmanse mete tèt nou ansanm pou nou aplike dwa nou e devwa nou. Konsa nou menm pou nou chita tann sa ke leta ke n ap mete sou pye a li sipoze ban nou. Lè konsa, vrèman, n ap wè yon Ayiti ki nan wout pou chanjman. Pa bliye m toujou di nou m renmen nou anpil. Fè kòmantè anba live la. Pale. Nenpòt sa ou genyen nan panse ou. Pale. Mete l deyò. Jounen jodi a se pa moman pou nou pè. Nou pa ka pè ankò. Nou pa ka pè ankò paske nou pa gen anyen pou nou pèdi. Nou pa ka pè ankò paske nou pa gen anyen pou nou pèdi. Pa bliye m di w sa. Ou pa gen anyen pou w pèdi. Paske peyi a p ap fè wonn. Pòt peyi a se pou ou li ye. Ou pa gen anyen pou w pèdi. Ou pa gen anyen w ap pèdi. Peyi a se pou ou li ye, ou p ap pèdi l. Ou lib e libè, ou sipoze ka pale. Èske w tande m byen? Si ou pa tande m byen, tanpri fè m konnen. Ou lib e libè, ou sipoze ka pale. Ou sipoze ka pale nan peyi w. Ou sipoze ka pale pou w di sa w panse. Peyi a se pou ou. Ou p ap pèdi l. Ou pa gen anyen w ap pèdi. Se tèt ou w ap chèche, chèche tèt ou w ap jwenn li. An nou aprann ansanm. An nou met tèt nou ansanm pou nou aprann. Si nou gen nenpòt bagay nou vle aprann de peyi nou, mete l anba live la. M ap vini avèk enfòmasyon an pou nou. Nenpòt sa nou ta vle aprann nan devwa nou kòm pèp, nan dwa ke nou genyen kòm pèp, mete li anba live la, tanpri souple. N ap pale ansanm. N ap pale ansanm e n ap fè deba sou dwa nou, sou devwa nou. Pou nou menm Ayisyen, pou nou vin konnen tèt nou. Pou nou konnen kilès nou ye, kisa nou ye. Kisa nou dwe atann de gouvènman nou. Pale ansanm avè m. Ann rete konekte. Pataje live la. Monte sou YouTube, ale nan chanèl la. Reveye w, lave je w. Abone avè l. N ap vini sou ou chak jou Bondye mete. N ap fè yon ti pale avè w chak jou Bondye mete. Paske si nou tout nou ap pale ansanm, n ap di tout sa ke ki konsène nou. N ap di tout sa ke nou ta vle wè chanje. Epi n ap fè aksyon vre pou nou mete chanjman an, n ap jwenn chanjman. Ann met tèt nou ansanm. Nou se nasyon ki kenbe flanbo linyon. N ap rive kote nou vle. M renmen nou anpil. Pataje. Kòmante. Pa bliye pase sou YouTube nan chanèl la. Reveye w, lave je w, epi abone w. Mwen renmen nou.